Mesye sal, mesye, sa k gen la, sa k gen la menm? Kòman ou lwen konsa w ap panse konsa menm? Francisco, sa k ap fèt, papa? Ala nou, papa. Kenbe sa non. Di m non, sa k pase? Yo, man, depi maten m ap panse, man. Sa k genyen menm? Madanm ou kite w? Madanm. M ap panse avèk peyi m, gason. Jan ke peyi m ap viv ap fini. Sa se yon mizik m ap ekri pou Ayiti. Ayiti, man. Ayiti pa gen bagay kounye a moun ap panse non, man. Ki bagay mizik sa, man? Yo, depi lekòl, man, nou tankou se yon jan m pa konprann menm. Men Ayiti menm twòp bagay, men Ayiti twòp pwoblèm, men moun ap mouri, men bagay sa yo. Men nou se Ayisyen. Nou gen fanmi Ayiti. Ah, nou gen fanmi vrèman, men lè pwoblèm sa yo, men on bren bren wi, men. Bèl mizik, men. Mwen tris anpil. Di m non, m gade m wè bèl mizik lan. Monchè, sa tris vre, men m pa ka panse a bagay sa yo kounya menm. E wikenn li ye menm. Degaj nou. M al Ayiti. Depi maten mwen leve mwen panse avèk peyi mwen. Lè m ap gade jan peyi m ap depafini, timoun yo ap soufri, yo nan mizè, yo pa ka jwenn anyen. Bezwen de twa moun pou m pale. Ou wè sa mwen t ap fè. Lamizè mete. Bonswa zanmi m kòman w ye? Bon la monchè, m pase la, m tande w ap chante yon chante, ou di pwoblèm peyi an, timoun yo pa ka viv, lamizè met pye. Zanmi m oblije m pase, petèt m se ayisyen, wi sa fè m mal, sa fè tris. Ah misye konsa l ye, vire tounen depi l ap bwè, l ap panse de Ayiti ki gen pwoblèm, e konsa misye ye. Zanmi mwen, paske l se yon jèn, li konnen nan sitiyasyon Ayiti ye la, fòk sitiyasyon an ta chanje pou pitit pitit ou k ap vini dèyè, pou yo ta jwenn yon nouvèl Ayiti. Mwen tande tout sa w di, swa voye je w gade timoun yo k ap soufri. Yo nan mizè, yo pa gen yon moun pou ba yo pen. Oh, sa fè tris, vrèman vre. Kòman m ta viv? Oh, gade. Mwen gen fanmi k ap soufri menm jan avèk mwen. M konprann ou frè m, m konprann sa fè w mal, sa fè m mal, sa fè nou tout Ayisyen mal. Men nou pa t janm panse si se konsa Ayiti cheri nou ta ye. Ayiti ki te la belle des Antilles, kounye a l rele la belle de fatra. Men frè m, kouraj! Yo raple mwen an 80, Ayiti te tèlman bèl. Kounye a, lè w ap gade, ou pa ka met pye w pou ta ale. Ayiti bèl monchè, ou pa janm moute Petyonvil menm. Sa misye ap di konsa? Men zanmi mwen. Ou pa janm al Dekamewoun? Men patnè m, zanmi pa m, se pa Kamewoun sèlman ou wè ki Ayiti a. Se pa Petyonvil sèlman. E anba lavil la? E Site Solèy? E Gran Ravin, ou pa wè yo? E pa Bosal? Pa lè Bosal. Mezanmi, nan tan lontan an, lè w pase vè Telekou, se te bèl bagay, kounye a la, se tèt chaje frè m. Jan w wè misye ap ekri chan sa a pou lòt pitit dèyè yo, monchè, m ta swete w ankouraje l, pou ta ankouraje lòt moun, piske lavi a, li pa bon. Pitit timoun k ap vin dèyè yo, yo p ap jwenn anyen. Ankouraje misye pou te kab gen yon chanjman. E sa m t ap di w ankò, granmoun tèt blanch parèy mwen yo, mande yo pito ta di misye, mande yon chans, mande yon chans pou jèn yo te ka pran kout pye pou pitit pitit k ap vin dèyè yo te ka wè yon nouvèl Ayiti. Sa fè tris. Mwen menm, mwen menm, ah, kite m pran mezi m, Basen Ble, Labadi, tout kote, Okap, konsa li, e la m pran plezi m, m pa konsa l pa anyen. Mèsi. Men, e timoun Matisan yo? Timoun Lasalin yo? E timoun Kwadèboukè yo? Fòk yo viv. Se moun yo ye tou. Frè, mwen ankouraje w kontinye ekri, kontinye chante pou peyi a. On sèl bagay m ap di w, met tèt ou sou zepòl ou. Ki sè demen? Kisa w panse? pou Ayiti ta ye demen? Èske w ta renmen n tounen la perle des Antilles oubyen pou n toujou rete la perle des fatras? Ki konsèy ou ka pote pou mwen nan sans sa a? Donk, pè, mwen tande w anpil, avèk anpil atansyon. Paske, m ap pran an 80, anfèt. M ap di jan ke peyi m te ye. Se vrèman bèl. Men kounye a la, m anvi reviv yon Ayiti an 80. Se pa pase m. Mwen menm chak jou m pako janm fon rèv yon jou pou m pa wè se Ayiti m ap viv. E m toujou wè bèl pyebwa. Men, sa se rèv. Men reyalite a, se nan men moun, timoun k ap vin dèyè yo. Menm lè granmoun yo bay konsèy pou detwi pyebwa, yo gen kay friz, yo gen èkondisyone, men ou menm, ti pitit malere, pitit sòyèt y ap pran nou an tansyon. Men la sèl choz, nou an ap pote konsèy sa pou yo. Kenbe pa lage. Konnen se pitit Ayiti nou ye. Ayiti pa t konn joure granmoun, li pa t gen madichon. Jounen jodi a, se pitit li k mete l ajenou. Men, konsèy ou yo, yo bon. Kontinye ekri pou Ayiti. Men timoun piti yo y ap tande w dèyè. M panse yo ka pran konsyans. Sitou granmoun tèt blanch 73, 75, 78, 80 tan ki toujou ap dirije e ki mete peyi a ajenou. Men m ta swete pou yo ta pran konsyans pou ta gen yon nouvèl Ayiti pou timoun dèyè yo. Mesye, mwen m pa rete non mesye, m wè n ap dòmi, mwen m pa rete. Lè Ayiti bon na rele m, m al pran plezi m tande. Pa gen pwoblèm frè m, li gen pou l bon, Bondye gen pou l di mo pa l la. Ebyen zanmi m, m ankouraje w, toujou kenbe la. Toujou kenbe fèm, paske lè m voye zye m wè timoun yo, sa fè tris, sa fè m mal. Kouraj, menm jan an, menm san k ap koule nan venn ou an, se li k ap koule nan venn mwen, piske mwen se pitit Ayiti. Se la m fèt, se la m viv, se la m grandi e se la m ap mouri. Ayiti cheri, kouraj, kouraj. Dakò pè a, kenbe fèm. Kouraj. Bon, sa m te kapab di w, m wè w panse ak peyi w anpil. Ou panse sa k ap pase nan peyi Dayiti anpil. Mwen la sa m sonje la. Ki vle di, bon, m panse moun yo, yo kapab pran konsyans pou sa k pa kapab yo. Ki vle di sa k pa kapab yo, fòk yo omwen konsyan pou yo fè yon bagay pou yo. Ilèvre anpil timoun nan lari, anpil timoun pa ka manje, anpil moun pa ka manje nan peyi a. Ki vle di, nèg yo, se kraze y ap kraze peyi, se pran lajan, al achte bann bidim kay nan lòt peyi etranje, yo menm yo pa gen anyen nan peyi etranje. Se tout madanm yo, pitit yo nan edikasyon nan peyi etranje, yo y ap byen viv, yo chita ann Ayiti, se kraze peyi a, se kraze peyi a, epi ti malere, ti malere nan lari a, ki vle di yo pa wè pou yo. Ki vle di, m ta swete pou otorite yo pran konsyan, pou yo chèche timoun yo ki nan lari yo, moun ki pa kapab yo, pou yo ede yo. Gen moun k ap dòmi nan lari, gen moun ki pa gen kay, gen moun ki pa ka manje. Men mezanmi, m ta swete pou yo pran konsyan, gade eta timoun yo. Kè fè mal, kè, monchè, anfen. Bon, m kapab konprann sa k ap travèse w. Pran kouraj frè m, tande. Pran kouraj, tande frè m. Si jodi a dlo koule nan zye mwen, li pa san rezon. Se vre ou refòse mwen, ou vle monte moral mwen.